M pa konn si w sonje dènye videyo m te fè 19 novanm kote ke m t ap pale de envestigasyon di mache, kisa ou dwe konnen, e kisa ou dwe bay enpòtans, e m t ap pale de pase, istwa ke yon pèp e yon zòn genyen nan moman w pral envesti, ke w dwe konnen pou pa e al enflije moun yo oubyen atriste moun yo avèk sa w vini an pou olye w vin avèk yon solisyon pou se avèk yon pwoblèm ou vini an plis. Se te premyè pati a. Jodi a m vin pale w, ki se nan dezyèm pati a, jodi a m vin pale w de lè w pral fè envestigasyon, lòt bagay ankò ki rantre nan envestigasyon di mache a aprè sa yo ou te wè, nou te wè deja. Lè m te pran egzanp, Japon, Almay, etsetera, Nazis, etsetera. Kounye a, m vin pale w de lè w pral fè envestigasyon, yon bagay ki sipè enpòtan. Paske lè w fin konnen zòn nan, ou fin konnen bezwen moun yo, kounye a, ou dwe konnen moun yo. E konnen moun yo, kisa sa vle di? Konnen moun yo, li genyen ladan l konnen relijyon yo, kwayans yo, si se ate, si se kretyen, e li konnen salè yo, si y ap travay, si se chomè, li genyen ladan l pou konnen, e menm si moun yo marye oubyen si se selibatè. Paske gen kèk pwodui ou pral lanse ou gen kèk pwodui ou pral vann, se pou moun marye yo ye. Menm jan gen kèk pwodui ou pral vann, se pou selibatè. Menm jan gen kèk pwodui ou pral vann, se pou, bon, pou kisa nou pa di yo, se pou gay yo ye. Nou oblije mete yo paske yo tout ladan l. Jodi a, si w ap fè yon envestigasyon di mache, ou pa ka ekskli moun sa yo. Ok. Kounya, lè w fin konnen sa yo, poukisa? Se pou m di w, konnen relijyon yon moun, li vle di konnen kwayans li. E di konnen kwayans li vle di ki koulè li kapab aksepte, ki imaj ou kapab mete nan pwodui w la ki p ap deranje l. Paske ou pa pral nan kominote kote ki genyen kretyen pannkotis, batis, temwen de Jewova, epi pou w vin avèk yon ekip braslè ki genyen ti kwa ladan yo ki fèt tankou chaplè. Wè la, relijyon an gon pakèt enpòtans nan envestigasyon di mache a. Kounya, poukisa nou bezwen konnen èske moun sa yo ap travay e menm konbyen kòb yo touche? Konnen si moun yo ap travay e konbyen kòb yo touche, li ap ede m fikse pri pwodui a. M konnen lè nou te lekòl, yo te di nou pri de vant egal a pri dacha plis frè, etsetera, etsetera. Wi. Men kounya, gon lòt bagay. Se pa ke sa yo te di nou an pa bon. Non, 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 m pa pral di sa. M ap di gwo bagay sa. Men nan reyalite a, l pa sa sèlman. Gon pakèt bagay ki rantre. Kòmsi konbyen kòb pwodui a ye sou mache a, e moun ki pral achte a, kisa l ka peye. Paske lè m ap fikse pri m nan, fò m konnen èske moun sa yo m pral ofri pwodui a, èske y ap ka peye pwodui m nan. Sinon, s on total kòve. Kounye a, ann ale pou kesyon stati matrimonyal moun yo, èske yo marye, èske yo selibatè. Yon selibatè avèk moun ki marye, yo pa gen menm bezwen. Yo pa depanse menm jan. Yo pa wè lavi a menm jan. Konnen a kiyès m pral ofri pwodui m nan. Èske se ak selibatè? Depandaman de kisa m pral vann nan, li vrèman, vrèman sipè enpòtan. Se pou m di w, nan moman w ap chwazi pote solisyon an, gon bagay ke w dwe chwazi fè, li rele fè estati kliyan, dekri kliyan. Kreye estati kliyan pou w kapab plis konnen l. E lè w plis konnen yon moun, ou plis konnen kisa w ka ofri l. E lè w konnen kisa w ka ofri l, ou evite pase au bord de bezwen l lan, ou ale nan bezwen l lan dirèk, ou ale nan blessure la dirèk, ou ale nan sa vrèman, vrèman moun nan bezwen an. Sonje m di w, nan envestigasyon ti mache, nou te wè istwa moun nan, nou te wè pase moun nan. Kounye a, m vin pale w de kreye stati oubyen kreye pwofil kliyan. Paske pwofil kliyan, li sipè enpòtan. E nan pwofil kliyan, ou bezwen konnen ki sèks kliyan an, ki relijyon kliyan an, èske kliyan ap travay e konbyen kòb kliyan ap touche, stati l, èske se yon moun marye, se yon selibatè, se yon divòse, oubyen inyon lib. Ou bezwen konn, jan m te di, ou bezwen konn sèks li, si se a gason, a fi, si se yon pwodui gason ou pral vann, si se yon pwodui fi ou pral vann, e si pwodui ou pral vann nan, li nan lòt sèks yo. Sa yo se bagay ki sipè enpòtan. Tanpri pa neglije yo. Paske mwen anvi konnen ke ou pa envesti kòb ou a pou granmesi. Mwen anvi konnen ke ou pa fè envestisman w lan nan lib, ou te pran tan w pou te konnen kliyan, menm jan w te pran tan w pou te konnen zòn nan, pou te konnen istwa zòn nan, kisa k te pase ladan l, nan lokal kote w prale a. Moun ki te la deja, poukisa l te kite l? Kisa l t ap vann ladan l? Ebyen se konsa, menm jan w ap bat pou konnen zòn nan, paske lè yo di investigation du marché, li pa sèlman pou zòn nan, li pou moun nan tou, li pou moun ki nan zòn nan, paske moun ki nan zòn yo, se yo menm ki fè zòn nan. Ebyen, nou dwe kreye pwofil moun ki nan zòn yo, dabò, pandan n ap etidye, lè nou pral, anvan menm nou ale lanse, avan menm nou mete biznis la nan zòn nan. Se te tout sa m te pote pou ou nan dezyèm pati, kisa ou dwe konnen lè ou pral envesti nan yon zòn. Mèsi.